jodi a, m pa vin fè moun yo kouri la non. Nèg, gran nèg menm, gran nèg menm. Kote w vin konsa? Tom ki sot ban mwen la menm. 500 goud la menm. E zewo goud ou gen la la. Zewo. Zewo goud ou gen la la. Tonton m ki di m gen zewo goud? Wi menn, zewo goud. Ebyen vin ban m zewo pa m nan non. Ou konnen m pa twò fò nan matematik la menm. Ebyen fò w ban m zewo goud pa m nan ebyen. N ap nou fè kalkil la, n ap fè kalkil la. Fè kalkil mantal la menm. Bagay la pral grav wi. Sa vle di w la, ou gen 500. 500, ou wè 500 sou 5 avèk 2 zewo. Ou konprann li kenbe la toujou. Sa vle di w la, nan fè kalkil, m tou mache, ou konnen m fò nan matematik la tou menm. Wè, ou gen 500. 500, on 5, avèk 2 zewo. Wè la, nou pral elimine yon zewo. Sa vle di zewo pa m nan. Sa vle di la, m elimine zewo pa m nan. Wè la, rete 5 avèk on zewo. Sa vle di pa w la sa. Pa w la se 5 avèk on zewo. Sa vle di ou gen 50 goud ladan. Non, non, gade yon sezisman. Sa vle di zewo pa m nan egal a 450 goud. Ou pa konprann non? Konprann, konprann. Ah, ou pa twò enbesil tou non. Sa vle di zewo pa m nan egal a 450. Sa vle di la m tou gen 50 goud nan pòch mwen la, m ap tou ba w li. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy, woy, m pa tande sa. Ou wè ou gen 50 goud. Se sa m ap di w la. Bay mwen gran nèg. Oh. Misye bon sou mwen menn. Rele la. Ou mèt fini, ou mèt fini wi.